E premye reyalizasyon pou nou ki yon reyalizasyon ekstwòdinè, se ke aka rive soti yon premye rezolisyon sou òtograf lang kreyòl la, ki pale de alfabè a, ki pale de fòm kout ak fòm long pwonon yo, ki pale sou siy ponktiyasyon. Antou, yon rezolisyon ki, m ta di, bay baz òtograf lang kreyòl la. Natirèlman, gen yon dezyèm rezolisyon ki nan kouti la a, k ap prepare, ki pral travay sou aspè leksikal, aspè vokabilè, avèk gramè yo, sètadi fòm sentaksik yo. Dezyèm reyalizasyon nou ka di Akademi an soti, se ke premye ane yo te fikse 2014, 2019, se pou sansibilizasyon, pou pwomosyon lang kreyòl. Donk, te genyen yon karavàn Akademi Kreyòl nan tout 10 depatman peyi an. Donk, aka rive kouvri 10 depatman, okontrè, kounye a se rekòmanse n ap rekòmanse ankò pou n al nan lòt vil ke nou potko vizite yo. Nou te resevwa plizyè plent, nou ka di, de asosyasyon pwofesè, nou resevwa tou kèk paran ki di gen de lekòl k ap maltrete timoun yo paske yo pale kreyòl. Donk nou te fè yon fowòm kote nou te envite direktè lekòl e kad ministè edikasyon nasyonal, nou te envite paran, pwofesè, e konsa nou te soti yon rezolisyon ki di pou yo pa kondane timoun k ap pale lang nou. Se yon gwoup moun ki te reflechi, ki di, selon volonte konstitisyonèl la, fò gen yon zouti ki pou ankadre lang lan, pou etidye lang lan, pou etidye sosyete avèk lang lan, pou mete des jalons de protection, kòm m te ka di, mete pwoteksyon pou garanti lang lan siviv. Donk se tou sa ke Akademi an reprezante pou mwen. Plas Akademi an nan redaksyon kreyòl, dabò se fason li ede nou ekri lang lan pi byen epi fyète tou li ede nou genyen pou n ap ekri lang sa. Jodi a wòl mwen kòm medsen ki travay an kreyòl, ki fè pwomosyon pou lang kreyòl atravè emisyon m fè k rele Klinik Lakay, se esplike tout moun, tout syantifik yo ke kreyòl la s on zouti syantifik tou. Il sifi jis nou jwenn mo ki apwopriye a sa moun y ap konprann. M pa panse kreyòl la on lang vrèman ki okipe on lang de savwa. Se on lang de savwa, on lang de syans, menm jan ak tout lòt lang. Jodi a m vle di nou, lang ke tout Ayisyen pale e konprann se kreyòl. Nenpòt sa w ap fè ou pa mete l an kreyòl, mèt konnen w fè l pou on ti gwoup moun. Men tout Ayisyen nèt konprann kreyòl. San distenksyon okenn. Pa gen on Ayisyen ki pa konn pale kreyòl. Menm, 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 menm. UNESCO, antanke òganizasyon entègouvènemantal, li twouve ke li natirèl pou l travay avèk Akademi Kreyòl Ayisyen an nan fè pwomosyon dwa lengwistik ak kiltirèl pèp ayisyen an. Prezans Akademi an gen yon gwo enpak sou popilasyon an an jeneral. Si m ta pran yon grenn egzanp, fason moun ap kominike jodi a nan diferan rezo, sou diferan rezo sosyo yo ak nan medya yo, nou wè pratikman se an kreyòl moun yo vin fè l. E tèks de lwa yo ki ekri an fransè a vin fè ke majorite popilasyon an pa konprann anyen nan sa yo gen kòm lwa. Lwa sa yo ki ekri pou defann yo, lwa sa ki ekri pou kondane yo a, yo pa konn anyen ladan l. E si yo te gen posiblite pou yo li tèks lwa sa yo an kreyòl, lè sa yo t ap konprann byen kijan pou yo aji e yo t ap konprann byen ki sò ki rezève lòske yo fè yon bagay ki kont sa lalwa a di a. Kreyòl nou pale. Mwen menm antanke sajfam, lè m rive nan yon matènite, mwen oblije jwenn tout mo ki nesesè pou m rive fè pasyan konprann sa k ap pase nan li an, ki se yon gwosès e ki pral yon akouchman. Nan edikasyon avèk moun yo sou planifikasyon familyal, vaksinasyon, kijan pou yo manje, mwen oblije jwenn tout mo nesesè ki an kreyòl pou m esplike yo pou yo rive konprann sa y ap viv lan e kijan pou yo konpòte yo byen. Lang lan se li menm ki pèmèt tout Ayisyen yonn kole, yonn simante ak lòt. Nou pa kapab ekri nan non yon pèp oubyen pou yon pèp oubyen pou yon pèp oubyen pou yon sosyete nan yon lang sosyete a pa konprann, pa konnen. E chak fwa yon moun pwodui nan lang pèp li, ou montre atachman w a pèp sa. Ou montre respè pou pèp sa. Paske fò w ekri dabò pou pèp pa w la, e apre lòt pèp va jwenn swa nan tradiksyon ki pral fèt de zèv yo. 4. desanm 2019 fè Akademi Kreyòl Ayisyen, aka, 5 lane. Se yon gwo rezilta pou lang kreyòl la, pou peyi a, pou tout pèp ayisyen. Men, pandan n ap fete 5 an, sa m vle di nan non Akademi an, nan non tout akademisyen yo, se pèp ayisyen, tout Ayisyen, tout gason, tout fi peyi Dayiti, pou nou pote flanbo kreyòl la. Sa se pa nou. Se pa moun ki ba nou l, se nou menm ki kreye l. Se sa nou gen nan men nou. Se sa ki zouti nou, ki enstriman nou pou nou fè konnen, pou nou fè konnen sa nou ye, pou nou fè konnen nanm nou, pou nou fè konnen istwa nou, pase nou, men sitou pou nou fè konnen kote nou vle ale. Lang nan se motè devlopman an. Ou pa p ap devlope si se pa nan apati de lang pa w. Ou p ap fè pwogrè si se pa apati de sa ou konnen, sa ou genyen deja. Se sou li ou pral plante pou ale pi lwen. An nou pran l ansanm, an nou kenbe l fò, an nou sèvi avè l, ni nan pale, ni nan lekti, ni nan ekriti, pou nou voye Ayiti monte. Bòn fèt pou 5 an Akademi Kreyòl Ayisyen. Mèsi.